N ap salye laprès pale, ekri, televize. Mwen se Pierre Jacob, sekretè jeneral Caricem. Nou reyini maten an pou nou anonse chanjman ki genyen anndan Caricem. Kote ke 11 oktòb nou te fè yon asanble kote te genyen 16 asosyasyon sou 17 ki te reyini pou te eli yon komite. Kote nan nouvo komite sa ki eli, li gen misyon pou fè kanaval 2026 la epi òganize asanble jeneral pou nou mete yon komite pou 5 an. E tou, relate yon ensidan ki te pase, kote ke te gen yon ansyen manm fondatè Caricem ki t ap itilize tit sekretè jeneral pou l te kapab mande lajan epi mande e materyèl sou non Caricem epi di ke l pral òganize yon asanble jeneral kote ke asanble jeneral sa te deja fèt. E m panse ke nou pral pase e pawòl la avèk pòt pawòl la ki va di nou plis sou sa. Wi, m ap salye laprès. Avan m pale, m ap di ke maten an se pòt pawòl Caricem k ap prezante la. E premye pwen nou genyen pou nou devlope, m ap devlope maten an, se yon atelye ke nou vin ouvri maten an. Nan atelye sa a nou ap ouvri a, se paske Caricem pa pou nou. Caricem se pou moun Jakmèl. Se paske nou gen zòrèy, nou gen zye, nou tande tout sa moun ap di. Gen moun k ap di chak ane nou soti avèk mas ki pa bon, mas kraze. Ane sa a, ane 2026 la, nou deside chanje de mas ki pa bon. Vini avèk lòt nouvo mas. Nou deside vini avèk nou gon sijè, avèk sijè nou ap vini, n ap devlope ane. Ane a se sijè nou deside devlope. E gen anpil plizyè sijè nèg yo gen pou devlope la, k ap enpòtan anndan kanaval la, m panse moun Jakmèl ap kontan, moun Sidès ap kontan.